Nono, Kasayòl. Oh, madan Djo. Oh, madan Djo. Bon nouvèl, oh, non. Ebyen, pa pli mal, non. Kouman w ye? Nou la, wi. Fò ti chita avè nou, non. Mesye, apa nou rete la? Administratè a fin fou ap chèche nou tout kote pou dat nou soti la. Li genlè bezwen nou anpil. Sa l di? Sa k pase la? Madan Djo, administratè a twò frekan. Fò m ba l yon leson pou l sispann foure bouch li sa k pa regade l. Ok, m konprann. Paske wè mwen, kote m ye la, m pa janm renmen moun foure bouch nan afè m. Ok, ok. Oh, oh. Nou sou non nou avanyè tou, wi. Se vre? Istwa nou chak marye a sè lòt la. Rete. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. Ok, mesye, m konprann nou, ann bay vag. Pa bliye administratè a fè kò li. Gade yon madanm tèktèk. Excusez-moi, madame. Ou nan ki ye nan bagay konsa? Sa k konnen? M marye avè sè m, m marye avè sè w. Ou wi. 1 a 1. Kareman. 0 0. Nòmalman. Match nil. Oh oh. Kote yo antre la? Sa k konnen? Li fout fè dwa l jòn sou konn se fout mang mang bagay, se pou li fout jis koulè a. Foli grimèl li genyen. Regle biznis sa w. Kareman. An nou kite pa pou li tande. Ebyen si n pa kite l n ap gen pwoblèm vre. Ann al travay nou. Mwen wè sa administratè sa ka di nou la ankò. M mete bagay sa nan lèt pou li. Negatif. Pandan mwen pa ka negatif. Non, se pozitif. Pozitif. Moun yo pa wont pou yo mete sa nan bagay lèt pou madanm lan. Lè m vin la, madanm lan gentan ban m travay pap pap. Li livre m kay li. Epi yo fè yon bagay desejan. Pou mwen fè negatif la. Yon moun konsa se pozitif pou ye. Ekskize m wi, se nan telefòn m te ye. Se yon apèl entènasyonal m t al resevwa. M te panse se apèl nasyonal wi. Enben eskize m tou wi, m te, m yon lèt m te resevwa pou ou, m pa konn si se lapòs. Wi, m pa konn si se lapòs. Sanble w gen anpil moun lòt bò tou. Oh! Mezanmi! Menm yon ti balèn tou yon moun pa fè konfyans? M pa annafè a pèsonn non. Ti balèn mwen sèlman m konnen. Eskize m madanm, sa se yon lèt? Non! Se yon tès sida m sot fè. Enben w ap eskize m wi, kòm m wè ou menm se yon moun ki trè pozitif. M wè se yon moun kòmsi ki yon jan trè pozitif, se mwen ki pase m mete pozitif. Men negativite. Non, ou pa ka efase l. Ou fèk vin lakay mwen an dèyè yon djòb. Kounye a m pran w m poko menm anplwaye w pou w pran yon anvlòp yo pote lakay mwen, pou w pran l pou w ouvri l, pou w efase l. Non. Eskize m wi madanm, sa p ap rive ankò. Kòman l p ap deranje m nan? M wè ou se yon moun ki trè poze. Kòman w fè ouvè li? Li pa t tache fò non. Tonnè! Ki dwa yo pote yon anvlòp lakay mwen, byen fèmen, pou azade w ouvri l? Sa w te fout bezwen la? Men mwen, sa w gen pou di m? Un cure-dent, ou sa un cure-dent? Fil dantè. Dantè? Se manje w vin manje la oubyen se koud ou vin koud? Fil dantè pou netwaye dan, cure-dent. Oh! Oh! M mande w ankò, se manje w vin manje oubyen koud ou vin koud? M pa konprann. Kòman w ap pale avè m la? Kijan kòman m ap pale avè w la? Se kliyan m ye. M bezwen yon bagay ou sipoze ban mwen l. Hein? M ka ba l kot patwon an, m fè patwon an revoke w. Lè w fini tou, e pa jan de dan sa yo non. Ki bezwen fil dantè a? Sa misye ap di m la? M pa konprann ou. Pa konprann ou tou. Vin ranse la. Oh oh, ou gentan la? Se 5 è di maten wi n fè la Nono. Ou pale twò fò, w ap reveye medam yo monchè. Bon, Nono m santi mwen menm m fatige a bagay sa. Medam yo pa ka kouche yo pe wonfle epi se mwen k pou leve chak 5 è di maten pou m fè manje pou yo. Monchè Nono se gason nou ye. Men fò w konnen Kasayòl, fò w konnen nou pèdi djòb nou. Yo menm se yo y ap travay wi. Men se ou menm ki lakoz. Si w pa t al foure dwèt ou nan je administratè a, jounen jodi a nou pa ta rive pèdi djòb nou. Ah, se pou m te ba l yon leson, pou m fè l sispann foure bouch li nan sa k pa regade l. Ou wè kote pa leson an mete w? Kounye la, ou an chomay, medam yo tounen gason, nou tounen fanm. Bon se je l pou m te pete. Monchè kite sa pou mwen. Pran sèl la mwen bòs papa. Ze ankò Kasayòl? Ou konn fè lòt bagay? En, ou pa ka ban nou chak jou, ou pa ka ban nou ze a chak jou. Non monchè, ze a wan ya, se yon bouyi l te ye. Ke l bouyi, ke l fri, se toujou menm ze a wi, Kasayòl. Gade nan frijidè a pou wè sa k gen ankò. Fòk travay yo bon, se vrè. Ze. Oh oh ze. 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 Ay, m kwaze ak ze, Kasayòl, m kwaze ak ze. Kouman Nono? Ou konn abitye fè makèt isi a pou frijidè ouvè a? Bonjou cheri. Bonjou. Ou trè matinal, Betty. Ou te rele manman m nan? Se 5 è di maten ye la wi. Anhan. Cheri, ou te byen dòmi yè swa? Trè byen mèsi cheri, trè byen mèsi. Franchman nou enève m. Sa k enève w la menm? Oh cheri, apa w gentan leve. Pou sa n gen n pale fò konsa? Kasa wi ki vle ban moun manje ze chak jou wi. Mèsi bokou, nou byen janti. Mwen menm ak Betty n ka fè manje. Men fòk nou kapab ede nou tou nan kay la. Se vre, se vre, paske nou pa kab travay pou se nou k ap fè travay domestik yo ankò. An, sa pa grav mesye, sa pa grav. Kanta sa, kanta sa. Epi mesye nou repare se deyò. M panse ret chita nan kay la pa t ap. Oh non, sa vrèman deranje m, paske mwen m pa ka tande n ap plenyen nan tèt mwen chak maten an. Epi mwen menm m pè pou ze sa pa leve nan anndan vant mwen. Tande, ki moun sa? 5 è di maten an? Wi. Piga se Jak non. Ah, si se Jak m dwe, m p ap kite, m ap brize la li. Gad on koze. Mwen konnen mesye t ap rete la pou defann nou epi se kouri yo kouri al kache. Oh oh, m konnen vòlè pa konn frape annik antre l rantre l fini. E ou pa janm konnen, vòlè sa yo ka gen edikasyon. Humm e ou? Bonjou. Bonjou. Di Nono pou mwen se mwen k divòse avè l, Junior pa t mande pou l te fèt. Fò l manje, fò l bwè, fò l al lekòl. M al di l sa pou ou. An e la w kache? Men Lucie vin kote w. Di m pa la, di m pa la. Kòman di w pa la? Di m pa la. An si m ta divòse avè w e sa w t ap di pou mwen tou? Ou konnen m renmen w cheri. Hein, pour le meilleur et pour le pire. Pou jiska lamò. E sa w te di pou fi a tou wi. Al jwenn fi a ban mwen fè vit. M pa gen 5 kòb non. Sa pa gade m. Wi, m pa gen 5 kòb non. Al jwenn fi a. Konbyen fwa m di w pou w met pye w la Lucie? Si w pa t bezwen m vin la, ou ta ban m kòb la atan. Alò se pou sa ou oblije vin la 5 è di maten an? Si m pa vin la 5 è di maten, m p ap jwenn ou, sitou on afè. Mon afè la, nan ki koze an afè, mon afè la? Afè m mon afè? Kouman Junior ye? Si w bezwen gen nouvèl li pase wè l, ou pa konn kote l rete? Bann ras kabrit. Ou pa gen pou anyen nan sa. Paske ou menm ak Kasarèl nou chak marye avèk sè lòt. Sa pa gade l. Bann ras kabrit, fè vit ban m kòb lan. Pa wè nan sa. Me, ba Junior. Di Junior m ap pase wè l, m p ap travay. Si w vle lajan w m te bezwen. Nenpòt lè w vin nan kò m, m ap kite w kon yon boul. Poukisa tout kanpe sèk sa la a? Ah non non ou sadik, se pa kot papa m non ou pran. Men sa k di w se papa l ki papa l? Kouman? Kasa, se manman m w ap manke dega la a. Manman m tou, w ap manke dega la Kasanwó. Non cheri, m pa m di sa, se pa anyen. Gen dwa se pa bò kot papa l li pran. Ki vle di la, si se pa kot papa m li pran, se pa kot manman m li pran. Se sa l di la, se sa l di la. Kasanwó, m pa nan rans avè w tande. Oh, m pa konprann kòman n ap chipote vye frè m nan konsa, kòm se fanmi pa nou k pi bon an. Medam, m fè kafe pou nou, n p ap bwè? Jan m te wè bokal. Tèt chaje! Minimòm 10 paj. Mwen menm, pa m lan ap gen tab de matyè. Pa m nan ap gen prefas. Mwen menm, pa m nan ap gen yon rezime nan dènye, nan premye paj la. Pa m nan ap 2 tòm. Tòm 1, tòm 2. Pa m nan ap 4 tòm, ilistrasyon, foto lè m te piti pou jous lè m vin granmoun la. A, m konn sa w pral fè wi. W ap sote foto lè w te gen tifoyid yo. Kasawòl, maladi pa tonbe sou bwa non. M pale w. A ou menm m wè w gon boul nan do w la, si w pa pran bonè ansanm ak li, twò ta ka ba w. Ou konn Betty se yon gwo grenn fanm gra. Pwoblèm mwen ak Vivi, se ke i stipid. Avan yè swa w pa t tande l. Sa m bezwen nan wè nan bagay avan yè swa, ou menm ak Vivi. Fenk achte yon kabann la. Betty prèske kraze si tèlman mouda l gwo wi. Ann fè sepi tande, m pale w. Non, tout va. Vous avez le numéro du compte. Faire, Pwoblèm sa ak Betty tou, genlè se tout fanmi l lan k konsa. Se pa ane ou rantre Pòtoprens yo mande w non, ane, ane ou fèt. Bon e ou menm? M fèt tou Jean Claude. Ou fèt tou Jean Claude? Men wi. Oh oh. Ou detòryore monchè. Kouman m fè detòryore? Jean Claude se pitit la, papa se François Duvalier ou leve. Men wi, se sa menm, m fèt tou Jean Claude. Oh oh. Bon, ou pi gran ke Jean Claude. Epi pou w fèt sou gouvènman Jean Claude la. Enben se mwen ki te batize w. Pou valè manti w bay. Ki manti m bay? Nan sa w ekri a la. Ki manti m bay? Ki lang ou pale? Tout sa w met la, m pale tout, tout lang sa w wè la, m pale tout. Ou pale jagon? Ou gen lè fougo. M di w fè respè Nono. Bougoul nan gadogo. Rete m di w Nono. A e sa m wè pou Antwàn nan gonm pa wè l non. E gen bege figi l. Ou genlè konnen m pa ka di w tou. Enben di m non sa w ka di a, di m. Gaga, gougou gaga. Oh oh. Woy. Si pa t gen kreyòl genlè w t ap bèbè wi. M te konn pale laten wi. Se paske m te bliye pratike sa. Enben efase l, efase l. Efase l. Ou pa ka bay manti la, efase, efase sa. Non, m pa bay manti. M mete j'ai oublié antre parantèz. Fò w presize sa, tande. Pa mank de pratik, fò w presize. Efase sa, sa, efase. Ey, gade non, Vivi, ou fè rezèvasyon manan Debwòs lan? Wi, m fè l deja. Ok, si Dieu veut, c'est sûr que m ap jwenn kòb la pou m ba ou. Depi yè m te sipoze pran l nan men w. Dans. Dans, ou mande m ki dans m konn danse? Wi. M mete kalipso, tcha tcha tcha, konpa. Ou pa mete chèk? M mete chèk, laloz, bigòp. M mete tout wi. Ah monchè bigòp la te bon wi. Bon ti dans wi te. Se lontan lè moun ap danse pededede. Pananana penenene pananana. Bèl ti dans. Ayy. Men bigòp te ton bagay ki te avan yè la di. W ap di, w ap ou bliye si nou te bon. Ah si nou te bon. Men se domaj aprè dans. Aprè yon tan, se yon lòt. Aprè dans. Tanbou. Non monchè Nono, nou mete enfòmasyon pèsonèl, nivo detid. Epi? Dans, aprè kisa? Konnen fò mete eksperyans de travay. Eksperyans de travay. E fò pa bliye ou te travay kòm kòk mò, mete sa tou wi. Ou konprann? Se toujou medam yo ki toujou ay ouvri. Mwen ta ay ouvri wi. Tande mwen e mwen ki ta al ouvri. Ouvri pòtay la monchè. Ay ouvri pòtay la. Ay ouvri pòtay la m di w. Oh oh. Ti Jejak. Di m ba la. Ou pral ouvri. Ay ay ouvri monchè ay ouvri. Bon men pito nou fè tiraj osò mwen menm m pa prale. Tiraj osò bon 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 ok bon pa gen pwoblèm. Bon bon se sa menm bon bon mwen m tonton. M tonton. Poukisa tonton? M tonton. M pa ka tonton pou tonton bon si w tonton bon bon m palmis. M palmis. M pa ka tonton pou tonton monchè. Fò w tonton m palmis oubyen m palmis ou tonton monchè. M tonton. Bon ok bon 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 ok chwazi bon chwazi chwazi ou tonton. Men Ay tonton tonton ale ouvri pòtay la tonton. Non non ti cheri a. Di m pa la pase tout dènyèman m wè men gwòsè ponyèt a mesye sanble l ap bat on gwo on gwo Se gwo nèg li ye nèg ki pa jwe non. Epi mande pou mwen di m pa la. Non non. Di m pa la. Fèt atansyon pase misye gwo nèg serye. Kiyès sa? Oh bonswa mesye Kasayòl. Oh ou te ka mouri la wi. Se konsa w rantre nan kay moun. Sa ou kap bwè sa kasa? Oh mesye Nono bonjou wi. Ki bwason bay pou jan ti Pòl la? Kouman w ye la Pòl vin non rantre non. Ah mwen vini vin avèk pa fè move san. Ou te pa rantre konsa lakay moun ou te ka mouri la wi. Pa fè move san avèl. Bonjou mesye Nono. Kouman w ye la Pòl? Ah nou la wi. Madanm nan wi te di twalèt la te gen yon ti pwoblèm. Ah Paul se dènye tan vrèman wi twalèt sa nou gon pwoblèm kap travèse nou nan twalèt sa. Se kisa l ye menm mesye Nono? Monchè Paul, twalèt la flòch trè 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 byen. Se trè byen. Trè byen men Paul, ou kale, ou retounen, ou ale ankò, ou retounen, ou re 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 ale ankò, ou vin re retounen, se lè sa ou tande glou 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 a. Glou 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 a pa janm pati menm lè ak flòch la. E li ta sipoze fèt ansanm. Anben, se yon ti pwoblèm glou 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 nou gen, m pral rezoud li. M pa di w sa, m te di w Paul se yon bon ti bòs Paul ye. Non, Paul la se yon bon ti bòs, paske li gen anpil tan, ou konprann, li fè travay pou nou. Wi, wi. Wi, de tout fason Paul, w ap regle sa. Wi, men se ke dènye fwa madanm nan te gen yon balans pou mwen, li pa t janm te bon mwen. Oh, Betty pa janm ba w lajan sa a? Ou a fè fanm ou tande a. Menm travay, menm avan dènye travay la, m poko janm touche tou non. Kèt. Ah, men se kèt o Paul, nou di w mèt a travay. N ap peye w, n ap peye w, peye w, se nou k di w n ap peye w, n ap peye w. Kilè w pa kwè nan nou non menn. Menm travay avan, avan an, m potko janm touche l tou non. Ay, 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 Paul, bon m wè se seve an m ap prepare la pou nou òganize ba yo, m di w pa bezwen pè. Ay travay wap wap touche m ay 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 Pa bezwen enkyete w Paul. Paul pa kwè nan nou non kasa. Monchè. Mwen e bon moun nou ye vre epi wè nou chak marye ak sè lòt. Bagay konsa pa renmen gade w frekan. Nan ki rantre la? Ki kote? Nan kisa w vin la? E pa twalèt ou vin debouye isi a? Nan kisa misye rantre la? Yo mennen w vin gade moun ki marye ak 2. Ak se lòt. Gade sa yo. Gade yon nonm frekan, mesye. Men misye sou moun vre. Kote li rantre la, ki degre li rantre la? Kèk grenn sou moun li bwè. Nèg frekan monchè. Ka rele mwen 700 nou. Pa jwenn kò nou. Fò l ka anvayi nou anndan. Yo. Epi fò bliye kò y ap viv. M fin travay pou nou wi la. M kwè tout bagay anfòm. Ou anfòm? Ou anfòm? M soulaje. Ah, ou soulaje tou wi, Paul. Ah wi, Paul, ou soulaje. Travay ki fèt pou tout Ayisyen konsekan ki vle ede peyi a. Ok? Wi. Se Ayisyen nou ye, pa vre? Oh, sa pou n ta ye ankò, chèf la. Tout fanmi m se Ayisyen, wi. Zanmi. Tout ras mwen se Ayisyen, wi. Ok. Nou renmen peyi nou tou, pa vre? Oh, kapwa lamò nou ye. M renmen peyi a tèlman, m ap mouri pou peyi a, wi. Men ni, se moun sa n ap chèche. Oh, ah bon? Paske nou menm depi se moun ki prè pou mouri pou peyi a, nou ba yo travay. Wi, chèf la. Sa vle di mesye nou pral travay. Se sa. Ok? Wi, wi. E kounye a pa gen anyen ki rete, se jis al montre n sa n pral fè a, pa vre? Wi, chèf la. Ok. Sa m vle di w la, Dodo, moun ki vle ba w travay la pa nan fè w pase mizè, pote CV. Ou konn pèdi pou CV sa yo. Mwen tande sa chèf la di w. Ayisyen konsekan, wi. Oh, oh. Wi, nou pare, chèf la. Men Ayisyen ki peyi. Travay la la, ou pa ka jwenn li. Men fèmen dan nou, ou pa konnen ou ka fè nou pa jwenn travay la. Mesye, nou pa bezwen panike, se yon travay ki trè fasil, nenpòt ti bebe ka fè l. Nou konnen sa, nou konnen sa, chèf la. Ayayay. E travay bon, chèf la. Se pa nèg mwen mennen maten an la a? Se misye wi, chèf la. Misye pa menm bay 30 minit non, lavi misye kout nèt wi. Gade byen sa ale. Eskize m wi chèf la. Misye, se mouri li mouri la? Non, pa okipe w jèn gason. Misye fri. Bagay sa pa gade w, se kay lapolis ou ye. Kèk vakabon, va te vyen. M wè w cho devan mòn nan. M pap di w anyen. Avanse mesye, nou pa bezwen pè. Avanse! Wi, non, m ap avanse wi. Alò, chèf la. Avanse non! Wi, wi, men ban nou la. Bon, mesye, Mesye, travay la senp. Wi, chèf la. M santi sa. Nenpòt ti bebe ka fè l. M di nou sa deja. Nou konnen minis afè lapolis la ka gen yon pakèt jilè. Genyen ki bon, genyen ki pa bon. Jilè pa bal. Nou konprann. Wi, nou konprann. E nan afè jilè pa bal sa, anpil polisye tonbe. E efektif la pa anpil. Sè dènye tan, nou konn bagay yo. E sa nou fè kounye a la, avan nou bay nèg yo jilè pa bal yo? Nou eseye yo. Nou teste yo. Wi, nou eseye yo. Djòb pa nou kounye a la, se jis al kanpe la, piye nou la, mezire yon jilè, mete jilè, mezire yon jilè, epi kòb la fèt. Mezire sèkèy tou. O, fèmen dyòl ou yo bon. Ale, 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 ann kòmanse, ann kòmanse. Avanse! Abiye n la! Ann ale, ann ale! Pale cho, pale cho! Si misye tire m, m pa mouri, sèke jilè a bon? Yo bon, fè m konfyans tout bon! Si l tire m tou, m mouri, sèke jilè a pa bon? Ah, m di w yo bon, fè m konfyans, ou fri, kòb la fèt! Enben, kòm yo te ban m yon remèd m te pote ba manman m, alò, kasa ou deja la deja, rete travay, mwen m ap vini. Rete travay tande kasa, rete travay, travay se libète, fò libète w pou mwen. Se pa may chèf la, non may monchè. Abiye w la, abiye w la, abiye w, abiye w. Letènèl! Letènèl! Non, non, se pa nou de yo te voye? Oh, oh. Enben, nay non. Gade tenten mesye! Se mouri l ta pral mouri la wi. Non, non. Bon tonnè kraze m, m poko janm konn si sezon sa pa voye m lopital. Mezanmi! Jis kounya kenbe bat fò toujou wi. Wap di wi. Misye, ti tanpè a, misye. Kòmandan, e fanm mwen li ye, m pa kite l. Ou pral wonfle w jiskaske w fè ane ap fè moun grimas. Desann kò w, pase! Fini ak bagay sa Pòtoprens kidnaping. Fini ak sa. Wi, patizan, ann pale vit. Pitit ou a fè yon bagay ki vrèman grav ke nou pa ka padone l konsa konsa. Fè kòb ki pou mete l deyò. Frè m, Pòtoprens, de moun pa bo nan lari, de gason pa bo nan lari, frè pa. M kondane sa k fèt la tou chèf la, men m pa ka kite l mouri nan prizon. Ou poko kondane l, men w pa nan pòch ou. Frè pa m, al vann tè a epi m ap tann ou. Enben chèf la, m ap tounen kote w wi. Vin chaje. Paske m gen pwoblèm. Nan bon lajan.